ap mete m danje. Piano, mwen ka kontwole bagay sa. Anèl, fon ti rete poze pou m ka kontwole bagay sa. Tansyon, tansyon nan vire, vire bagay la. Woy, w ap mete m danje. Piano, mwen ka kontwole bagay sa. Anèl, fon ti rete poze pou m ka kontwole bagay sa. Tansyon, tansyon nan vire, vire bagay la. Pou yo maten. E jounen jodi an, aprè sa k rive nan fyèf Anèl Joseph nan pòs Pyero, pandan operasyon an, gen yon enfimyè ki di Anèl, ou tande sa k pase lakay ou? E li di, m poko tande. Yo di, kankannen tout afè w, tout afè w griye nèt, biznis ou tout bagay. Anèl souke tèt li, epi l souri. E enfimyè sa a di m, souke tèt sa a, li santi gon bagay ladan l. Sa vle di nèg la vin rann li kont, li fin fè tout sa pou pwoteje on nèg, on otorite, on gwoup de moun, e jodi an, sa l te gen kòm rezèv lan, li pèdi l. E l riske pèdi vi l. Gen yon bagay, zanmi oditè, k rele la loi du karma. Pa janm kite l vire kont nou. E menm la Bible, le grand livre, le livre des livres, li di ke le scandale doit arriver. Et malheur à qui le scandale arrive. Anèl pami tout bandi, mwen se youn nan bandi ki fè plis tan an Ayiti, malgre son jèn aj, epi ki gen plis estrateji tou, epi ki pa genyen yon konesans avanse. Mwen sa m pa ka konprann li. Se swa fòs li a, li son kowolè de feblès de la jistis ayisyèn, li son kowolè de feblès de otorite polisyè, paske gade Anèl ki gen tout estrateji sa, franchman sa etone m. Donk, mesye yo kòmanse konprann jodi an, pi gwo ènmi yo, se pa Bob C, se pa Guerrier Henry, se pa Valery Numa, se pa lòt moun ki gen gwo ora dè mikwo yo k ap pale yo, k ap di yo chanje fizi yo depòl lan. Se pa moun k ap di yo pa tire sou manman nou Lasalin, pa tire sou frè nou, matant nou te ka la, kouzin nou te ka la. E gen moun nou touye, se fanmi nou san nou pa rann kont. Ènmi nou, se moun k ap voye pitit li nan inivèsite, a la Sorbonne, Harvard, epi ki ban nou yon zam nou menm, san ke l pa mande nou èske nou vle al lekòl. Fyète yon nèg jodi an, si yo di m men yo wè lapolis nan Vila Bobi, m p ap enkyè. M pa gen okenn enkyetid. Malgre m konnen gen anpil bagay nèg isit ap fè akoz pozisyon m, jan m radikal pou ta lage m nan wololoy, malgre yo wè bagay la pa gen sans, yo vire l, yo tòde l, yo gen dwa fè 1 an avè l, y ap chèche wè, fè fay ladan l pou wè, yo di, sa a p ap pase. Men, m konnen ke m fè 25 an ap fè bèk fè dan mikwo. Moun ki renmen m, k apresye m, gen yon gwoup moun k annik rete an Giyàn fransèz, yo fè yon bagay bich yo rele les amis de Bobby, san m pa mande, paske m sot nan yon ras moun yo pa aprann mwen mande. Epi w wè, yo di, men sa les amis de Bobby voye pou ou, paske nou konnen w ap bezwen de, epi mwen menm, m achte blòk, m achte sab. Sa vle di ke m di fò m kite pitit mwen, demen si l vle viv ann Ayiti, pou direktris tèt taye a la gasòn nan, pa mande l al peche poupou pou vin vide nan lekòl pou timoun pa konpoze. Paske, lòt lan di l, li di l byen. Il faut un minimum de bien pour pratiquer la vertu. Sa vle di ke, depi ke ou pa gen yon minimòm, ou se yon atouvenan boje, nenpòt moun ka esplwate w. Sa vle di ke vant afame n'a point d'oreille. Men lè w gen yon minimòm, avan yo fè w yon pwopozisyon, e menm moun k ap vin fè w pwopozisyon an, otomatikman ou mande l sa pou w mande l lan, ou fè pri tèt ou, li ekate w. Paske w vin twò chè pou li. Misyon sa a l pa ka ba w fè l. Donk, ti mesye k gen zam yo, m te pale ak yo, m wè yo kòmanse konprann leson an. Se pa tire sou malèrèz k ap vann zaboka senkyèm avni an. Se pa tire sou pitit kouzin nou ki nan ti inivèsite Pòtoprens ki pa menm gen gwo non menm, ki fin fè filo l, epi kounye a ki Leyogàn, poutèt n ap tire, li fèmen dosye l. Se menm ti fanmi nou. Se menm ras nou. Moun ki ènmi nou an, veritab ènmi nou an, se moun ki ban nou zam nan. E RNDDH, cessez le massacre. Pierre, cessez le massacre, mon frère. Lè polisye mouri, m pa wè w zo, zo pye devan bann nan konsa. E mwen ki te fè yon ti analiz avan yè, m te di, an pa Sent Ogisten di bagay la. La dignité humaine, sèks on moun, ou dwe pwoteje sa, kèlkeswa moun moun nan ye a. Kèlkeswa moun moun nan ye a. Donk mwen menm, fristrasyon mwen se t ap gade tòlpin kanmarad la ki atè a, epi kamera ap fèt sou li a, sa a se respect de la dignité humaine. E nan sans sa a m t ale. Men ale jiska di pou pran sanksyon kont polisye ki t al mennen operasyon, o kòm di, kounye a pou y al mete yo nan sanksyon, mete yo kouman bagay la rele a, an izolman? Non, non! Se yon ti dezòd aseptab. Epi se fini. Yon ti dezòd akseptab. Wi, RNDDH gentan vin di la, poutèt polisye te mete pye sou Anèl. Ki kote? Ban m di w bagay, Pierre. Ou wè lalwa di karma? Lalwa di karma, Pierre. Menm si, bon, m ap di w sa, Pierre. Gen polisye ki pa t ap ka al nan operasyon Anèl la, non, konn poukisa? L asiste twòp frè l ki mouri. L asiste twòp polisye k mouri devan rèk sa. E kiyès ki touye yo? Se gwoup Anèl la. E dènyè operasyon Savyen an, jèn gason sa ki kite madanm ap, gen lòt ki pran bal bò dèyè ki pa menm ka al Kiba la ki gen difikilte. Alò w panse gen polisye ki ta pral nan operasyon sa, li t ap annik rale mitrayèt li. Alò, yon nèg ki t ap gade vwa Anèl k ap di kiyès k ap desann al fizye l? Ti adolesan 14 an, se sa? 13 an manman an te vin la. Epi ou wè yo dechaje yon mitrayèt nan tèt li, Anèl ap asiste. Lwa kama, bon mwen m wè Anèl, mwen menm m wè Anèl s on ra egzanp. Ki gen dwa al lopital, moute elikoptè, jwenn pil medsen, epi Anèl jwenn privilèj menm polisye k t al dèyè l ki viktim pa jwenn. Alò, ti emosyon pran mesye yo, yo tire, yo fè ti sa yo fè a. Se yon ti dezòd aseptab. Direktè jeneral, Michel-Ange Gédéon, DCPA, Brice, Ralph Brice, enspeksyon, pa okipe Pierre Espérance, tande. E m te sèlman di mesye yo, nou te fè yon ti dezòd, yon ti dezòd aseptab, epi fini. Sa fini, dosye klase. Nan radyografi yo fè sou montay la, ak sonografi k fèt yè, se premyè fwa m wè yon fanm pral pouse tout pitit sa yo. E timoun yo gen gwo dan nan bouch yo. Gwo timoun! Pil gwo koze. Gen yon bandi yo rele Odma ki se chèf gang Savyen. Odma te di l ap pale nan premyè okazyon. N ap mande otorite a si l bay fe vè pou sa. Odma pale. Odma di ke Anèl Joseph se zanmi l. E se alye l. Li di Anèl aprann yon bann bagay. Anèl aprann le viv ansanm. Lè Anèl vòlò, li pa vòlò pou tèt li sèlman. Li vòlè pou yon bann antouraj li. Atè lansèy, nou wè moun ki te kanpe nan liy, k ap pran diri, k ap pran pwa, k ap pran lwil. Rès sa l rete yo, l vann yo a bon mache. Kay Anèl, kès byè vann 75, 100 dola. Kay Anèl, sak siman vann 50 dola. Se Odma k ap pale. Men Odma di gon depite boukliye Ti Rivyè Latibonit, misye panse se li sèl ki t al lekòl, lòt moun yo e legliz yo t ale. Odma di l pa kwè misye konn li pase l, paske li menm li fè reto, e lè w ap tande l vre, li di sa fè l pa zanmi ti mesye baraj yo, anpil nèg sòt, nèg baraj yo, li di nèg sourit yo pa menm fè prepatwa de l pa nan chita avèk nèg ki ba konsa. Odma di Victor Prophane, depite Boukliye a, ap moute vit sou li. E poutan se Victor Prophane sa a ki te ba l zam pou jere eleksyon pou li, e se Victor Prophane sa a ki konn voye yon enspektè nan Latibonit, enspektè polis wi, ap ba l minisyon. E jodi a yo sòti pou yo chofe l. E li di avèk Anèl Joseph, si l ap tande l, kreyon l nan men l, ekri istwa l. A, yo di m anpil nèg nan ravin ap tande m la, en. Yo di m ap byen pase nan ti bwa, en. Mesye, nou vin rann nou kont moun ki t ap fè nou mete nou anfas Bòb, e pa Bòb ki te ènmi nou, pa vre? Bawon, ou te di ou ta pral pran m ki kote? Mèje? Ou vin rann ou kont se pa mwen ki pwoblèm ou an, se koz ou m ap defann, pa vre? E si w te tande m, ou pa t ap kote w ye a, pa vre? Enhen. Mesye, pi bon mwayen pou nou viv byen, alèz ak sa nou posede, se respekte moun, frekante bon moun, al lekòl, aprann metye. Mwen menm m se yon pwodui de Matisan, je suis le produit de mon histoire. M sot nan tèt mòn, nan yon raje, nan Peti Paradi, a 14 an, rantre Pòtoprens, vin frekante lise Toussaint Louverture, e jodi a, m pami, m nan lakou dè gran. M rive anplwaye yon gran tankou Patrick Monsignac, 25 an. E m toujou di l e m ap redi l ankò, personne au monde ne me connaît mieux que la famille Moussignac. Le pourquoi? Paske m kite tè natal mwen a 14 an, e depi Depi à mon jeune âge, m rejwenn la famille Moussignac, m gen 25 an avè yo, e yo konnen m plis ke paran m, yo konnen m plis ke fanmi m. Donk, m ap di nou on bagay, m wè nou kòmanse pran leson, pi gwo ènmi nou, se nèg k ap ba nou zam, se nèg k ap ba nou minisyon an. Lè 4 la mare 14, y ap kite nou nan won san baton, y ap kite nou nan won poukont nou. Pou kalte sèvis Anèl rann nèg isit? Pou kalte kòb Anèl Joseph fè nèg isit fè? Medam yo m ap pale avè nou, wè lajan nèg isit. Hum! Gade l, koupe l kout je tande. Nou wè nèg k ap fè gwo gòj nan radyo, nan mikwo, ki o devan de la sèn, ki gen bèl machin. Hum! Anèl di pifò kidnaping li fè Leyogàn yo, e repons lan gentan voye mwen rapid. E pa li ki jere lajan yo non. Hum! À bon entendeur, salut. Will Thomas, majistra kabarè a, mouri yè swa. Paix à son âme. Aprè yon etoufman.